Dimanch premye jen 2025, gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Jodi a ankò, se emisyon pa nou, Ti Koze Verite, avèk sèvitè nou, zanmi nou René Monplaisir. Pa bliye, emisyon sa a li patwone pa Dominique Hotel, Dominique Hotel Thiotte, wout Dupuy, nimewo 34, Ti René Commercial, Vil Ansapit, epi avèk Monplaisir, Pepinyè Lakay. Se gras a enstitisyon sa yo ki pèmèt Ti Koze Verite kontinye ap fè chemen pou pale pawòl lan. Jodi a, nou pral pale de sitiyasyon moun ki ap viv nan zòn rekile yo. Moun ki ap viv, pa egzanp, nan Bonbadopolis, nan Kildinò, nan Plezans di Sid, kòman sitiyasyon an ye pou ou? Moun sa yo ap viv de sitiyasyon difisil ke nou mande Leta a pou entèvni pou pèmèt ke yo jwenn asistans. Menm jan ke n ap mande pou minis ki minis delege nan kesyon imanitè lan kontinye fè efò pou moun yo ap depòte sòti an Repiblik Dominikèn ou nan lòt peyi jwenn plis asistans. Direktè ONM nan, direktè ONM nan, m pale avè w 2 fwa deja, e mwen di w ke moun Ansapit, moun Fon Parizyen, moun Elias Piñas, moun Dahabong di yo pa wè w, yo pa tande w, e nou konnen ke ou gen responsabilite ak obligasyon pou prezan e pou ede moun sa yo. Batay ke n ap mennen nan milye peyizan popilè a, nou pa gen pwoblèm ak pèsonn. Men nou kwè, kote nou sòti nan seksyon kominal Boukan Giyòm, komin Ansapit lan, nan depatman Sidès peyi a, nan awondisman Bèlans, si n ta kwaze de bwa nou sou pwoblèm sekirite, pwoblèm alimantè, pwoblèm edikasyon, pwoblèm sante moun yo, nou pa ta di anyen, nou t ap mechan. Paske nou viv pwoblèm yo, nou konnen yo, e nou gen opòtinite pou nou fè presyon sou pouvwa santral pou yo delivre. Lè m gade jan twonson wout ki sòti Peredo Marigo rive nan Magre, an pasan pa an pasan pa Mabriyòl Bèdoranj, kè m dechire. Lè m rive nan zòn Forè, lè m ap sòti Fonvèrèt pou m rive Tyòt, m mande kilè benediksyon an ap vini. Kilè van espwa a pral soufle tout bon pou moun yo. Ti pwodiktè kafe, pòmdetè, chou, bètrav, mayi. M konnen pwoblèm nou, m konnen mizè nou. Erezman, gen de moun k ap mennen konba pou nou, pou pèmèt ke peyizan yo jwenn mwayen pou yo fè edikasyon pitit yo. M konsyan anpil nan nou fè tout vi yo a on bourik devan, on panye sou tèt pou voye timoun al pran ti mòso ledikasyon nan bouk yo ou nan vil yo. Batay sa a pa gen dwa pase an ven. Paske pwoblèm youn se pwoblèm lòt. Lè m tande peyizan Maribawo ap rele, lè m tande peyizan Akildinò ap kriye, lè m tande peyizan Fon Jan Nwèl ap kriye, se kòmsi m te tande rèl la anndan lakay mwen. Paske rèl youn se rèl lòt. Batay ke pou nou mennen nan kapital peyi Dayiti a, nan Pòtoprens, pou n pote ti kal sèvis bay peyizan yo nan tout peyi an, n ap kontinye fè l. E n ap fè l avèk imilite, n ap fè l avèk konviksyon ak ideyoloji pou ke sèvis lan li vin jwenn peyizan yo. Ret branche, n ap tounen. Yon lòt fwa ankò, gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Jodi an se dimanch, non, premye jen 2025, emisyon pa w la ki antre lakay ou, Ti Koze Verite, e ki fèt gras ak sipò Dominique Hotel Tiot, wout Dipui, nimewo 34, Mon Plaisir, Pepinyè Lakay, yon enstitisyon ki travay nan pwodiksyon agrikòl, nou ak Ti Rene Kòmèsyal Vil Ansapit. Nou pral kontinye pale avèk ou, men fwa nan dezyèm pati emisyon an, nou pral pale w de anbasadè Longchamp, ki jwenn lèt de kreyans li an Repiblik Dominikèn. Nou felisite anbasadè lan, e felisitasyon sa a vini aprè anpil pawòl nou tande nan bouch konpatriyòt nou yo an Repiblik Dominikèn, keseswa Ayisyen k ap travay nan chan kann yo, nan jaden, nan konstriksyon, nan kay moun, nan batey yo, yo di van lespwa soufle pou yo an Repiblik Dominikèn. Men nou mande tou sipò Leta santral an Ayiti pou akonpanye demach anbasadè an pou pèmèt ke bagay yo fèt byen e pou ke nou amelyore kondisyon de vi moun ki ap viv an Repiblik Dominikèn yo e sa ki vle tounen pou yo tounen avèk respè. Men minis, anbasadè, ke batay sa a ke w ap mennen an, ke w pral jwenn anpil anfas. Men nou garanti w, le sektè peyizan popilè ayisyen ap bò kote w. Paske nou kwè ke batay w ap mennen an, se batay w ap mennen pou fanmi nou, pou peyizan nou, pou moun ki sòti nan menm kouch, nan menm klas sosyal avèk nou, ke yo ap maltrete, k ap imilye. E si jodi an, diplomatikman, ou ka pote kesyon an kote ou dwe pote l, pandan ke ou pral koupe vàn kòripsyon an ki t ap naje pandan plizyè ane, nou konnen yo pral goumen kont ou. Men, fòk yo pa bliye, moun ki ap pote pawòl delivrans lan, li ap otomatikman gen de moun ki vin sipòte l. Jan nou kòmanse fè l o nivo sektè peyizan popilè ayisyen, lè nou wè demach ki kòmanse fèt pou etidyan ki te gen difikilte pou al nan lòt peyi, e jodi an gen chans, aprè demach ou, pou yo jwenn bous detid an Repiblik Dominikèn. Bwavo! N ap di bwavo tou lè w vizite antèn yo nan Ansapit, antèn yo nan Pedènales, antèn yo nan Malpas Fonparizyen pou tande kri moun ki pa gen vwa yo, pou tande doulè yo e pou gade diplomatikman kòman pou nou rezoud pwoblèm yo. Lè sa a, tout pèp ayisyen an ap bat bwavo jan sa kòmanse fèt deja. E fòk batay la li kontinye pandan n ap mande Leta santral ann Ayiti, an nou kreye kondisyon pou de envestisè vini vin envesti nan zòn fwontyè yo. Si n a diminye pwoblèm lopital, pwoblèm ensekirite, pwoblèm pwodiksyon, pwoblèm transfòmasyon pwodiksyon nasyonal yo, jan Prezidan Preval t ap fè sa nan Mamlad, kote ke li te genyen yon izin de pwodiksyon ou de transfòmasyon. sa peyizan an pwodui, pou nou pèmèt, pou nou sekirize ekonomi peyizan an. Fòk nou fè sa. Men se pa yon batay ki fasil, men lè nou gade jan n ap deplase pyon yo, nou sèten ke rezilta a ap vin jwenn nou tout. Ret branche, n ap tounen pou twazyèm pati emisyon an. Mèsi. Yon lòt fwa ankò, gwo bonswa pou nou tout. Sa se toujou emisyon pa w la, Ti Koze Verite. Dènye pati emisyon an, m ap di nou, an nou tout met men ansanm. An nou tout met tèt ansanm pou n sove Ayiti. Nou pa gen peyi de rechanj. Nou pa gen peyi de rezèv. Ayiti se pou nou tout. Wouj, nwa, milat, nèg, fanm kou gason, nèg nan mòn, nèg nan vil. Moun konn li, moun pa konn li. Inivèsitè, elèv, pwofesè, etidyan, travayè, patwon. Ann fè yon konbit pou n sove Ayiti. Ayiti se pou nou tout e nou tout pote l nan kè nou, menm jan anpil lòt pèp, anpil lòt nasyon pote peyi yo nan kè yo. An nou fè menm bagay la. Nou kapab, nou ka sove peyi nou an. Mizè a twòp, mizè ki nan katye popilè yo, mizè ki nan milye peyizan yo, jèn gason ak jèn fanm ki pèdi espwa, an nou refè lespwa tounen kay moun sa yo. Bondye va beni nou e l va beni fanmi nou. Mèsi René Monplaisir, sèvitè nou, pitit fanm nan, sektè peyizan popilè ayisyen. Mèsi.